la, mwen menm, m pa ka konprann ki sa k pase nèg yo chèche. Atè n ap travay la, nou. Monchè, lè m di w sa pa piti bouke m bouke non, mwen m santi m pa ka vanse pi devan ankò nèg. Fò m ta fon repoze m la wi. Ay! Monchè, travay sa m sot fè la, m pa bezwen di w. Jan m tande nèg sa yo pran katouch mwen menm, m pa kwè si pwen sa pa bon nèg nou antrave. Monchè, m pa kache di w nèg pou bal m tande tire monchè. Menm mwen, menm mwen, mwen magre m vin fè tout travay sa yo. Non men m pale, m te pale granmoun nan, pandan granmoun nan ap sòti m pale l, m di l pa vire gad dèyè, l te fon vire gad dèyè. Nan kontèks sa mwen menm fò m ta al wè kote granmoun nan ye si l pa t pran bal. Se pa manti non. E bon ou konnen se sèl ou menm mwen gen la, m pa gen lòt moun. Se ou menm tout kote m bezwen se ou pou ale pou mwen, ou konn sa konnen. Mwen menm m pa ka sòti, moun ap vin travay avè m, m pa ka sòti. Sa w fè? Mwen menm m pral wè si yo pa mouri. Pase m panse fòk nèg sa yo, e nou konnen sa nou fè Aldo, pase fè sa pou mwen pase nou pral gade pou nou. Pase fòn kòb sa, kòb sa fòn fè l, fòn fòn. Nou pa ka pa pran kòb sa. Ou mèt tande pa ka wè y ap tire tire m konnen sa nou bay la nou bay li nèt. M al gade pou m wè granmoun nan. Nou pral gade. Mesye! Wè Soukri? Jodi a, si w wè Bondye ban nou lavi, e paske sa w wè, sa w wè nèg yo ban nou an. Kot valiz la? Ata valiz la pèdi. Chè! Men zafè valiz la, zafè, zafè. Lè m rive yon kote m angaje, lè m ap met bal sou nèg yo. Bon, e Bondye fè. Fini, lè m al rale valiz la, m pran bal yo, epi valiz la. Granmoun la mesye, tout bòn desann la desann pou m jwenn avèk granmoun sa, m pa ka jwenn ansanm avèl. Chèche m ap mache chèche. E m konnen nan zòn bò isi a la granmoun sa te rete menm. Kòman w ye pitit ou? Pa twò mal non. E, e, m bal ou. E tounen m bal ou. Ou pa rekonèt yon granmoun bò isi a yo rele Kaleray? Bon, men pitit mwen depi avan yè m ap chèche l. Ou wè l lakay li a? Wi. Li te, depi ayè m pa wè misye. Depi ayè ou pa wè l? Wi. Ebyen, ou mèt ale pitit mwen. M ap chèche l paske m konn kote m ap jwenn li kanmenm. Kanmenm fò m jwenn misye kanmenm, m ap jwenn li. Paske jan ba bwa pou m jwenn misye kote l ye a menm, paske misye pa gen twòp misye avè m. Ou pa konn anyen. Mwen menm lè w di m ou pral mennen m kay konson fè m se 47 chato. Depi lòt jou m pa di w youn bagay. Monchè ban m di w yon bagay. Jan m bouke la monchè fò n fon ti poze wi. Ann fon ti poze, ann fon ti poze. Gad yon ti basen. Monchè m pa. Men lè w wè nèg yo vide bal sou nou. Mwen menm m pa konn sa pou m fè ankò. Kouri m kouri, lè w wè m kouri a. M pa gen souf ankò non. M pa gen souf ankò monchè. M kontan konnen nèg yo pral vin. E paske lè m wè nèg yo ap vide katouch sou mwen, m wè yon pakèt lafimen. Lafimen, lafimen, lafimen! E sa kanson fè met sou ou a wi, ki anraje konsa wi. Monchè, m nan di Bondye mèsi. Si w pa t mennen m kote sa, nèg sa yo t ap tiye m. Ha, bon bagay. Mezanmi! Gade tout tray n ap pase, tout mizè n ap pase. Mwen, m pa vle mouri pou m pa gentan patisipe nan lajan an. Monchè, sa w di a, se sa wi. Pase gon bagay ki di konsa, pren Bondye ba ou, se li k dire. Se li k dire, se li k dire. Sa w al pran kay vye malfektè a pa dire. Nèg yo ka, nèg yo. Mouke tout nan bouda. Gen ougan pase ougan. Wi, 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 wi. Ay, si nèg al mouke kèk bal pou mwen la papa, mwen m ka mouri. Lajan sa papa, mwen fò m patisipe ladann avan. Non, nou pral kòmanse, nou pral kòmanse kraze lajan. Si nou pa kòmanse kraze lajan nèg sa yo, poutèt lè yo wè m tonbe atè a, m di m mouri. Men gade m. Lè w tonbe a ti polis lan, m fout l on bal, m pral fè on woulo, m panse m pran l. Ou genlè bon sou tire wi. Gon vye zam ki pèdi wi lè n ap kouri a. Vye te tonbe m pa. Zam sa li kòmanse gaspiye. Lè m tire, chak tire m tire chajè a tonbe. M fout kite l atè a, m ale. Monchè, fò n kòmanse gaspiye lajan an. Monchè, monchè. E menm jan, lajan sa e menm jan lajan kokayin li ye, lajan kokayin pa dire. Monchè, fò n kòmanse gate kòb. Nou pral kòmanse bwè sèlvès. Fanm sou fanm. Fanm sou fanm. N ap bwè byè, n ap antre fanm. E mèt di w nou gen grenn nan bouda. Depi w wè n pa pran bal. Depi w wè n pa pran bal nan kou sa, pa gen gason pou nou. Epi nenpòt fèt nou n ap fè bagay, nou pa bezwen pè dèyè do nou. Nou pa pè dèyè do nou, monchè. Ou se yon granmoun ki tèlman chofe, fanm yo pral vide sou ou vre. Ah, bro! Lè n kòmanse ap bwè. N ap ba yo chikin. Ba yo chikin. Ayayay! Bon, ban m di w yon bagay. Lajan sa ou wè nou pran la, lè w konnen, lè w konnen yo dèyè nou. Jis kounye a yo ka ap chèche nou wi. Ou pa, mwen e chèche m ap chèche konsa. Poutèt m ale avèti pa tiye kokobe. Sa byen, sa byen. Monchè! Ebyen, sa w konnen, nou gen pou n fè yon bagay kanmenm. Fò n fè yon bagay, fò n patisipe nan lajan. N ap koumanse bwè tafya, bwè, bwè gwòg! Bwè gwòg, epi nan menm gwòg la tou fò n prepare sèkèy nou met la, nou pa konn sa. Non, monchè, m ta pito al konvèti. Mwen rekonvèti. M ta pito, ann fè yon ti chita la tou. Konvèti ap bon pou mwen. Men kòman kyèl n ap fè yon ti pale, tande. Monchè, bagay yo pa bon.